Ou chita w tris konsa menm? Monchè, bagay kowonaviris sa ap depafini tout moun nèt. Monchè, sa ban m anpil tris, anpil tristès. Ou rete ap panse ak bagay sa toujou, m konnen kote solisyon an ye wi menn. Ou konn kote solisyon an ye? Bon m di w m konnen kote solisyon an ye. Ou pa konnen kote l ye vre, ou ta va al avè m dèyè l monchè. M ap mennen w monchè. Ben. Se pa de ti tòti nan bouk la. Ti tòti? Wi. Tande pale de bòkò sa vre mèt. Ti mesye, ah, la m ap mennen w. Sa k gen la ti mesye? Ah, nan pwoblèm sa m pa nan kore non frè. Non papa, m pa ka ba w la men non m pa nan bagay sa. Non monchè. Non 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 non. Pran lamen an nan man nèg la non. Non monchè, ou konnen maladi kowona deyò moun pa manyen moun. Monchè, on kote misye pral mennen nou pou n jwenn remèd kowonaviris. Lakay on gangan yo rele Tòti. Ti Tòti. Bon mesye nou konnen pa m pastè gen ap di sa. Sa se ou ak papa w ki pase a, yo si w la ann ale baz. Ou pa prale, w ap rete? Ah, m ap prale papa. Enben ann ale baz. Pyèsò! Kòman nou ye? Nou byen granmoun. Lakou isi se pastè ki pale. Wi granmoun. Chita non. Chita non gason. Ou pote yon ti bèf ban mwen? Non, pa gen sa. Solisyon, solisyon. Solisyon nou vin chache. Sa gen pou isi? Solisyon, solisyon nou vin chache. Aboudayi! Wi. Mida mida. Kongo. Lè bouda fache kote chita? Atè. Atè chita granmoun. Sa n pote pou nou? Sa k mennen nou isi? Bon, granmoun, kowonaviris ki mennen nou isi, nou vin chache solisyon. Lakay bòkò Tòti! Wi. M a ban nou solisyon. Wi, se pou solisyon nou vin. Nou vin chache. Bagay sa pa fasil non. Non. Voye chante a non. Voye nenpòt chante nou vle. Voye yon chante non. Woule wò. Kenbe m, kenbe m! Se nou bati a Djegan. Oh, gen lò pa kote w ye la menm? Nan lakou isi. Se fò nou konnen pa banm pastè gen. Bèl la, se pa pou pastè. Pa pou pastè. Bagay sa kanpe. Se banm ale. Mouche chita la, fi la. Men se yon lòt chante. Si m pa mande padon pou li, m. N ap pou yon chante. Achalelwa mwen. Anba sa rèd sa rèd Pa manje anana, pa fimen sigarèt, pa manje kokoye, kòman lavi fè manke. Pa manje anana, pa fimen sigarèt, pa manje kokoye, kòman lajan fè manke. Wè di m di m pa manje anana, pa fimen sigarèt. Pa manje kokoye, kòman lajan fè manke. Pa manje anana, pa fimen sigarèt. Kokoye, kòman lajan fè manke. Pa manje anana, pa fimen sigarèt. Kòman lajan fè manke. Kiyès la? Se Zini, Fredan. Wi, papa. Solisyon nou bezwen. E pa kak la? Wi. Sa k mennen nou isi? Kowonaviris ki mennen nou isi. Kowona isi. Wi. Kowonaviris. Kowonaviris. Sa n bezwen? Solisyon. Solisyon avèk remèd sa. Wi, wi. Ban m rele lwa pou nou. M ap rele yon lòt lwa pou nou. Paske lwa ki la a pa ka rezoud pwoblèm sa. Wi, papa. Mwen se sou rezoud. Se Zini je wouj pou m rele. Wi. Nou bezwen remèd pou kowonaviris. Solisyon, solisyon nou bezwen. Solisyon nou bezwen. Pa gen pwoblèm. Men solisyon. Sa son kle. Chita lakay nou. Lave men nou.